se premye minis tout kalite moun. E n ap viv nan yon peyi demokratik, tout moun di sa w vle, tout moun panse sa w vle. Men rayi chyen di dan blan, m pa kwè lapolis nasyonal janm gen yon premye minis ki renmen yo konsa e ki gen de trè bòn relasyon avèk PNH. Mwen swete ke atis la resezi l, paske m konnen l kòm yon bon rapè. Bon, m pa konnen si l se yon bon politisyen. E bon, m swete ke li aprann fè politik e li aprann itilize byen bouch li lè l ap pale, paske politik se pa rap. M pa ni minimize l, ni demanti l, paske m panse gen yon pwoblèm de konpreyansyon. Paske se pa chak moun ki gen menm aptitid ni menm atitid non plis. Ou konprann? Mwen jis padone sa a. E paske mwen tande anpil vye pawòl deja nan lari a, bon. E pwobableman li kontamine pa fos enfòmasyon, move pawòl ke moun ap di moun. E yè swa ankò, mwen t ap tande yon polisye aktif oubyen yon èks polisye, li rete pou m verifye sa, sou rezo sosyo ki fè de deklarasyon ki ase grav, ki di ki li menm, men ki kalite gwoup moun, men ki gwoup moun ki nan kidnaping nan. M kwè se yon polisye ki rele Grèg oubyen Grégoire, se non sa a m te tande, mwen mete pou yo verifye pou mwen. Se pa ke nou menm nou bese lè bra. Sètadi, lapolis kontinye ap travay, e fè filature yo, e n ap pran tout dispozisyon pou omwen nou mate cette histoire de kidnapping nan peyi a, paske jan w sot di la, ki pran anplè, ki vrèman, vrèman enkyetan nan peyi a, n ap travay sou sa. Pa rapò avèk komisarya Gran Ravin. Komisarya Gran Ravin nan, se te yon chòk pou mwen, e m panse l se yon chòk tou pou tout sitwayen, pou tout moun ki nòmal nan peyi a. Men mwen konnen tou ke Enspeksyon Jeneral Lapolis la avèk tout DCPJ, y ap ankete pou yo konnen egzakteman sa k pase a, e kèlkeswa moun ki fotif nan sa, y ap pini l. PM, pa rapò avèk, toujou nan kad kidnaping nan, pa rapò avèk Dominique yo kidnape a, èske w pa panse ke sou le plan touristik, li pral poze pwoblèm avèk peyi etranje yo? Bon, e m fè tout jounen an nan konvèsasyon avèk lèzotorite dominikèn. E nou sanse ap travay a de sou li. Malerezman, se te yon konvwa de 22 oubyen 20 veyikil selon enfòmasyon ke m genyen. E yo rantre nan peyi a. E nou pa konn ki kote yo pase, ki jan yo pase. Ou konnen nou gen yon fwontyè ki se 4 ou 5 pwen sèlman nou kontwole sou li, moun pase nenpòt kote. E nan menm kopi paspò ke m wè yo, mwen menm wè yon paspò yonn nan dominiken yo ki ekspire. Sètadi se malere ke yon konvwa konsa ap antre nan peyi a, les autorités du pays n'étaient même pas au courant. E selon enfòmasyon m genyen, te genyen 2 patwouy polisye ki te avèk yo, de l'UDMO je crois, men m poko sur de sa paske mwen mande plis eksplikasyon nan wo eta majò lapolis la pou m konnen èske yo te otorize pou akonpanye konvwa a e nan ki kondisyon tou yo kidnape 3 moun yo. E maten an m pale avèk plizyè moun ki konsène pa montaj film sa ke yo t ap fè. Men n ap travay sou dosye yo, nou pre, m panse enpe aprè midi a nou ka jwenn yon solisyon a sa. Mèsi anpil.